Demwazèl sa a te twouve chak moun li pran, yo pa rete nan vi l. Se vole yo vole gagè y ale lè yo fin byen pran plezi avè l. Kè l toujou blese, li toujou nan plenyen, l toujou nan kriye. Yon bon jou l te deside di pou yon moun antre nan vi l kounye a fò l pase yo nan yon tès. Gen 3 flannè ki te potansyèl kandida pou yo antre nan vi l, li ta pral teste yo. Premye a parèt, li bo l, li di, kòman w ye cheri? Demwazèl la di, mwen anfòm, mwen la m ap kenbe. Li di, bebe, mwen santi ke m pa ka reziste ankò. Jodi an se dènye jou pou w ban m kle kè w pou m antre ladan l. M pwomèt ou, m ap repare tout sa lòt frè m yo kraze. M ap konstwi vi w, m ap mete lanmou, m ap met lajwa, m ap mete tèt ansanm, respè an priyorite. Li di, m ap rann ou erez. Mwen se grenn moun ki pral montre w sa k rele vrè lanmou. Menm kote a, demwazèl la ouvri bous li, li rale yon konprime. Li di, ban m ti gout dlo pou m kapab bwè konprime sa paske li fè midi. Se yon konprime pou atak kansè ke m soufri. Misye kouri krache dlo a tèlman l sezi. L di, kisa? Li di, wi, mwen gen atak kansè. Menm kote a, li di konsa ke m p ap ka rete, m prese, m gon bagay m ta pral regle, y ap tann mwen. Demwazèl la te sezi wè konpòteman l. Li di demwazèl la, on lòt lè n ap pale, n ap wè. Misye pa ka rete. Demwazèl la di, ret fon ti tan ankò, poukisa w gentan bezwen ale? Tanpri, nou poko fin pale. Li di non, misye pa t menm vle l manyen l. Misye t ap kouri ale. Demwazèl la gade li kontan, li di m pran sa toujou. Li di, w ale gason m. Ebyen, gon dezyèm flannè. Miche di, depi m rive m ap bon sou manzè, depi w wè fanm nan ka rele m la a, sèke l reflechi, l dakò. Misye pot tèt li vini. Depi nan wout se bebe damou. Li parèt, li chita. Li di fi an, cheri bò kote w se laplas mwen ye. M konnen kanmenm ou t ap di m ou vle pou nou ansanm paske m renmen w, paske lanmou m twòp pou ou. M pa ka viv san ou. Demwazèl la kòmanse balanse de bò. Menm kote a miche di, sa w genyen, sa k ap pase w konsa? Epi biw, manzè tonbe. Yon kriz pran l, ap djigote. Miche leve kanpe, misye estomake. Li di, an, kounya la, koulè bèl fanm tankou w mwen menm ki ta pral pran nan kalite maladi sa w genyen an. Li di, ou pa pral fè m wont nan sosyete a. Li di w se moun pou ki ret kay paran w. Li di, nèg tankou m pral ap mache a yon moun k ap tchimen. Miche vire do l, li prale, l ap bougonnen. Demwazèl la leve, li di, han, se jan de nèg sa yo k ap di, cheri pa gen anyen k ap fè m kite w, m vle w pou letènite a. Gad on ti tès mwen fè sou li la, pou l gentan kouri, l ale, li pa menm reyisi. A non, si se konsa lanmou fòkè, bèl pawòl yo pa gen fòs vrèman. Menm kote y al rale ti twal li, l ap klin kò l, paske li ret yon grenn nèg ankò pou l al pase tès la. A, m pa bezwen di w. Men flannè Steph Joseph ki debake k ap pran ti flè natirèl li. Epi l ap mache byen bwòdè, li rive bò fi an, l boufle l, li avanse. Li di, bonswa la belle. Li rale l vini nan bra l, li sere l. Epi l kenbe ti flè a, li di, cheri, ou bèl tankou flè sa. Se sa k fè m ba ou l, li sanble ak bote w. Manzè bo l, li di l mèsi, ou konn fanm renmen flè. Li te santi l ozanj. Ebyen misye di l, waw, m santi se pi gwo jou pou mwen, pou mwen kanpe bò kote yon deyès tankou w. Li di sensèman, mwen swe, mwen bouke tèlman m ap prese pou m vin admire w. M ta renmen yon jou wè lakay mwen transfòme an katedral, pou m mete w kòm sen ladan l, pou m met ajenou m ap adore w. Konsa pou lanmou ap koule tankou siwo nan kay la, pou w ap mache, pou m ap admire w, pou m ap pran swen fwaye m, swen pitit mwen yo. Manzè di, pa gen pwoblèm, depi se sa w reve. Li di, se nan fon kè m pou w ta ye pou w wè jan ke m santi lanmou m vrè pou ou. Li di m gon manifestasyon anndan m, se kè m, nanm mwen, lespri m, tout ki ap goumen kont mwen, yo di m se ou yo vle. Demwazèl la kanpe l ap tande bèl pawòl sa yo. Misye di, jamè anyen pa fè m trayi lanmou m gen pou ou a. Ebyen, demwazèl la di, kenbe mo w, mwen swete sa. 30 minit aprè, demwazèl la di l konsa, monchè, m santi m pa byen, kisa m dwe fè, èske nou prale? Epi menm kote a l di m pa nòmal, epi biw, san pete sou li. Gen yon rigòl san k ap koule sot anwo desann anba. Misye pase dwèt li, l gade, li di, cheri, sa se san k ap koule sou ou, sa k pase w, kisa w genyen? Li di konsa, m pa byen, m gen yon emoraji ki gen plis ke 2 zan avè m k ap maltrete mwen. Misye di, waw, epi w pa janm di m sa, konsa m te ka ede w. Li kòmanse deboutonnen chemiz li. Ou ka wè l, se grenn pa grenn l ap ouvè l byen rapid. Li retire l anwo l, Li pran chemiz lan, li pase l nan san an k ap koule a, li mete l la, li di, cheri, kenbe sa pou w ka pare san yo konsa pou evite sal jip blan sa k sou ou a. A, sa s on jès damou, sa s on jès djentlemenn. Misye di, cheri, pa enkyete w, m pral mennen w kot yon bon jinekològ, konsa n ap ka rezoud pwoblèm nan. Rigòl san te kontinye ap gengole desann san frennen, san kanpe. Misye t ap gade, misye di, enbyen cheri, m renmen w se pou lavi, nou pral kapab rezoud sa. Lè fini w ap swiv tretman yo konsa, tout bagay ap antre nan lòd yo. Li di, cheri, tann mwen la, m pral kouri al achte yon waps pou m pwòpte w, pou m netwaye bò pye w yo. Konsa pou jip lan pa gentan fin sal epi pou nou ka deplase, mwen menm m ap achte yon mayo bò wout lan pou m mete sou mwen, pou nou ale kounye a la a kay jinekològ la. Konsa pou m kòmanse mete w sou tretman, paske w se fiti madanm mwen. Mwen vle w erez, mwen vle w bèl, mwen vle w anfòm. Fi an gade l, li ri, epi l anbrase misye. Misye panse se pou sa l di an. Fi an di, men cheri, m pa malad vre, m pa gen anyen, se jis yon tès m ap pase w. Epi lè l gade yon ti sachè sot tonbe, lè misye gade li wè yon betadin wouj ladan l menm jan an san. Fi an di, m te jis bezwen wè si w renmen m tout bon. A, w s on bon gason. Li di, se twa nèg mwen pase tès pou jounen an, w se twazyèm nan. Gen de ki tonbe, men ou menm mwen wè w gon vrè lanmou. Nan, misye di, wi cheri, se kè m ki renmen w, se tout mwen menm, dayè san ki soti nan kò w la pa ka fè m pa renmen w pou sa, dayè lè w fè pitit pou mwen, se mwen k pral lave rad yo. Li di, m renmen w, fi an di, pou lavi cheri. Mezanmi, aprann renmen ak kè nou, aprann renmen ak nanm nou, ak lespri nou. SJ the best.